Mezanmi, kòman nou ye? Tout bagay anfòm? Se pou Bondye beni nou tout. Non pa m se Cristiano. Mwen se yon pastè brezilyen, men mwen degaje, mwen kreyòl, konprann sa. E kisa m vle di nou jodi a? Mezanmi, m vle pale avèk nou, nou menm ki santi w vid. Èske w konprann sa m ap di w? Gen anpil moun ki yo travay, yo mache pasi pala, yo vle genyen kòb, tout bagay sa yo se nòmal. Men malgre yo konkeri anpil anpil bagay, toujou yo reyalize yo santi yo vid. Pawòl Bondye di nan liv Jenèz, nan premye vèsè nan Bib la, li ekri ki nan kòmansman Bondye kreye syèl ak latè, men latè pa t gen fòm, li pa t gen anyen sou li. Men Lespri Bondye t ap plane sou dlo. Men Bondye te di se pou limyè fèt, limyè te fèt. Kisa sa vle di? Lesentespri, se sèlman li ki kapab ranpli yon moun ki santi l vid. Yon moun ki santi tèt li vid, sèlman Sentespri kapab ranpli l. Se petèt sa ki gen anpil moun ki yo enkli yo moun relijye, yo ale nan legliz, yo lapriyè, yo swiv yon koutim, yon doktrin ki li gen nan legliz pa l. Gen moun yo swiv yon doktrin ki lèzòm te kreye, yo se moun relijye, yo pa fè anyen san ougan, san bòkò manbo, san pè, san pastè, san evèk ba yo yon direksyon. Men Bondye vle ou tande pawòl li dirèkman, paske atravè Senyè Jezi Kris, nou gen aksè devan Bondye dirèkman. E Bondye vle transfòme lavi w, mezanmi. Pa janm bliye sou sa. Dakò? Fikse atansyon ou sou tout sa ki ekri nan Bib la, paske pawòl Bondye ka akonpli sou lavi w nan yon fason total, nan yon fason konplè.